pawòl sa a pou w ka jwenn yon bagay. Jis avan tou, mwen se fondatè gwoup Fòmasyon pou lè Kretyen San Limit. Nou sou twazyèm anivèsè. E a chak moman anivèsè gwoup la konsa, li toujou gen dè difikilte. E nou sonje lane dènyè, lasè Luz My Love te soti Fò Libète, li t ap dirije, pandan li t ap dirije, epi tout kouran te pran dife, nou te nan fènwa. Lapè Bondye avè w wi. Donk, dyab pa dakò wè fòmasyon pou lè kretyen san limit. Men la sèl choz, desizyon nou se pou nou mache sou dyab. Alò, e nan 3 zan, ke Dye fè anpil bagay. Nou sonje lane dènyè, nou te gen nan Savyen ki t ap bay anpil pwoblèm. E wè nou wè misye ap fime, m pa pè. E m pa pè nou gen pou n al nan Savyen. Nou gen pou n ale, men ti poko konfime nou dat lan. Pandan nou Savyen t ap bay anpil pwoblèm, epi mwa le fondatè, mwen reyini avèk le prezidan di gwoup, Pierre Denis, nou lanse yon semèn de priyè sou gwoup fòmasyon de Kretyen San Limit. Pandan nou lanse semèn priyè lan, epi nou tande gen yon operasyon ki pral fèt nan Savyen. O 3 jou, chèf baz la pran bal. Sa pa kont, non, yo te di se t on koulèv ki pran bal. Sa pa kont, li di se t yon koulèv raje yo te tiye, se pa dyab bal la pou m demontre w la puissance du Saint-Esprit. O senkyèm jou, lapolis retounen y al fè yon dezyèm operasyon, chèf baz la pran bal. Jiska lò jodi li t ap nan swen, nou pa janm pran nouvèl li. Nan Savyen trankil. Konbyen moun ki kwè sa? Konbyen moun ki kwè dyab k ap ba w pwoblèm nan Bondye ka fè w trankil? Konbyen moun ki kwè dyab ki kondane w lan ka trankil? Frape men w pou lesyèl. Amen. Mwen gen anpil bagay ke m ka eksplike de fòmasyon, men m pa gen tan. Tan pa sifi pou nou pale de fòmasyon. Diran 3 lane, Dye fè anpil bagay. Malgre se yon gwoup WhatsApp, men Dye fè anpil bagay. Nou sonje lasè Sandra di kote de Chili. Mari l te entène lopital Chili, epi l te rele fòmasyon, di fòmasyon, men lopital di mari m p ap viv. Epi komite a kanpe li di, Mari w ap viv. Apre kèlke jou, li rele li di mari l lakay, li pi sante ke avan. Lapè Bondye avè w. Èske w kwè Bondye ka fè yon bagay pou w aswè a? Èske w kwè Bondye ka touche w aswè a? Pou kontinye, nou, ou mèt chita. Si nou kòmanse pale, nou p ap janm fin pale. Men nou kwè ke ou kapab wè sa Bondye ap fè pou ou diran semèn nan. Mwen kwè ke Dieu dans son amour infini li kapab fè yon bagay pou ou. Donk mwen envite w ouvri Bib ou ansanm avè m, se nan Actes des Apôtres chapitre 3 le verset 6. Actes des Apôtres chapitre 3 le verset 6. Ou pa bezwen kanpe ankò, se mwen k met ou chita, pa gen pwoblèm. Actes des Apôtres chapitre 3 le verset 6 qui a pour le sujet premier miracle apostolique, le bwa te geri. Dans le verset 6, il nous dit, alors Pierre lui dit, je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Bondye beni. Amen. Nou gen yon tèm tout semèn nan ki se la puissance du Saint-Esprit. Alò nou vin pale w de la puissance du Saint-Esprit, kisa puissance Sentespri ka fè. Men anvan tout bagay kite m di w, nou ta dwe pale w de de bagay avan la puissance du Saint-Esprit. Premyèman, mwen ta dwe eksplike w pwomès Sentespri an. Kris fè disip yo pwomès Sentespri a nan Jan chapitre 16, le vèsè 7 a kontinye. Li di, Mesye, li enpòtan pou mwen ale, mwen pase anpil tan avè nou sou tè a. Mesye yo santi sa pa t tèlman alèz pou yo, paske lè Jezi te sou tè a avè yo, yo te alèz, nèg yo te ere. Kite m di w, si w gen yon zanmi, Lè w grangou, li konnen. Lè w touni, li konnen. E lè w pye atè, li konnen. Epi rive yon moman, li di, m prale kite w, mwen pral viv yon lòt kote. Ebyen, mwen pa bezwen wè ki kantite pèn ke w genyen. Epi, pandan Jezi te di mesye yo, Mesye, mwen prale. Fòk m ale. Nèg yo te santi yo gen pèn. Li di si m pa ale, ke moun ki gen pou l vin aprè m nan, li p ap ka vini. Epi, li di m prale, m ap al voye yon konsolatè pou nou, se li menm ki pral fè moun ki nan lemond yo konnen kòman yo nan erè, asavwa Lesentespri. E kite m di w tou, gen moun ki di nou frè Jilvè. E gen moun ki di nou evanjelis Jilvè. Gen moun ki di nou, menm arive di nou pastè Jilvè. Men aswè a mwen vin di w, ce n'est pas l'évangéliste, ce n'est pas le pasteur, ce n'est pas le frère Gilbert, le prédicateur, non. Mais c'est l'investisseur qui a investi dans le prédicateur, dans le pasteur, dans l'évangéliste, et dans l'apôtre, et dans le docteur, dans le prédicateur aussi, la parole. Se pa pastè a, se pa predikatè a, se pa evanjelis lan, se pa apot la, se pa doktè a, ce n'est pas la tâche. Se pa tach ke w genyen an, men se moun nan ke Bondye mete an anndan w nan, asavwa Lesentespri. Alò, se li menm k ap al fè sa k ap fèt la, men se pa pastè a k ap fè l. Se pa tach la yo ba w la, se pa non an yo ba w la, se pa li k ap fè l, men se Sentespri. Frape men w pou Lesyèl. Byen. Dezyèm bagay nou vle pale w ankò, anvan nou antre nan la puissance du Saint-Esprit, Kris te pwomèt mesye yo, li t ap voye Sentespri. E nan Actes des Apôtres chapitre 2, Jezi Kris te pase disip yo lòd, li di, Mesye, pa kite an Jerizalèm, rete la, tann moun mwen gen pou m voye a. Epi mesye yo pa janm demare, yo pa janm fè yon pa. Nèg yo rete la. Epi Bib la di, apre 50 jou, lè Kris leve sòti vivan nan lanmò, li fè 40 jou sou latè, l ap ansenye mesye yo anpil lòt bagay ke l potko ansenye, selon Actes des Apôtres, chapitre premye, vèsè premye a 4.